Bonjou, bonswa team Géraldine Mathieu. Jodi an mwen pote yon videyo pou nou ki pral pale nou de lè yon moun se yon malfektè avèk lè yon moun se yon inisye. Ok, pou avan m rantre nan videyo an, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la e chak grenn moun tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la, k ap envite yon zanmi, yon fanmi vin gade videyo nou yo ansanm avèk nou. E pa bliye Géraldine Mathieu renmen nou anpil. Pou m antre nan videyo an, lè yon moun se yon malfektè, li se yon moun ki tiye w pou nenpòt kwa. Li se yon moun ki tiye w, ke w te gade l ou te di l ou pa bèl, ke w te gade l, pa egzanp, ke w te gade l ou di l ke li gon bagay ki pa anfòm lakay li, ke w te ba l yon verite ki blese l, ke ou te fè l yon bagay ki grav. Pafwa ou konn pa menm fè moun sa anyen, li jis wè w merite lamò. Pafwa moun sa konn gen yon, kòmsi yon fason li egri de ou lakay li, li wè w merite lamò. E tou, nan rit malfektè lan, sa pa vle di si w malad li p ap trete w. Pa kont, li trete w 1 pou 2 moun sa deja kontre avèk zo grann ni. Ok. Lè yon moun inisye, pi bon bi an se lè yon moun inisye, mwen anvi fè nou konnen. Lè yon moun se inisye li ye, se swa li manbo ou ougan, li pa gen nil dwa, kit yon moun te fè l yon bagay ou non, pou l revanje ansanm avèk moun sa, pou l tiye moun sa, oubyen pou l ap fè ale mennen vini, kout poud isit, kout poud adwat, kout poud agoch ansanm avèk moun sa, paske li se yon inisye, kondisyon yo pa di ou sipoze tiye moun, ou la pou bay lavi, pou bay konsèy, pou ede lòt konprann sa sa vle di rit vodou an. Pa kont, gen moun ki inisye, ki pa admèt ansanm avèk kondisyon sa yo, se swa lè yon moun fè yo yon bagay, yo chache revanje pou tèt yo, yo rantre nan tiye moun, kounye a yo vin tounen, yo vin tounen, yo vin nan de rit, paske yo vin yon moun ki inisye avèk yon malfektè. Lè konsa, lwa yo konn dejwe yo. E sesi, lè yon moun fè yo yon bagay, ou se yon inisye, se pa pou sa ke moun sa p ap kontre avèk zo grann li. Paske lwa yo se pou sa yo la. Yon moun fè w yon bagay, ou parèt, ou pale ansanm avèk yo, yo tande, yo wè, yo konprann, yo menm pou kont yo san ou pa konn anyen, yo travay ansanm avèk moun sa, byen travay. Ok, paske gen moun m konn wè ki jis, yo toujou ap di, oh, si w se yon vodouyizan, ou gen pou mouri mal, ou gen pou dis, ou gen pou dat. Ban m di w, gen tout tip de vodouyizan. Gen yon moun ki vodouyizan, li la pou l tiye moun, pou l fè. Se sa k fè w toujou wè malfektè yo, se yo menm ki toujou ap mache sal nan lari an, ki toujou pa anfòm, ki toujou chèch, ki toujou lèd tou. Paske pafwa yo tiye twòp inosan ki pa konn anyen, yo vin dejwe. Men ou p ap jwenn yon manbo ki inisye ou ougan ki inisye ki pral nan yon eta kondisyon parèy ditou. W ap toujou wè yo fre, yo toujou byen bèl, yo toujou nòmal. Menm jan ke, menm jan tou, lè w nan legliz, ou gen kondisyon pou swiv, ou pa sipoze ap jije moun, ap rantre nan sa ki pa regade w, se menm jan tou, yo menm tou yo gen kondisyon y ap jere. Pafwa, nou konn pran sa kòmsi depi moun nan ap sèvi lwa li pa moun. Labib pa di sa. Labib pa di depi w ap sèvi lwa li pa moun. E sa k fè tou, lè Bondye vle pran yon pitit li ki pa kòmsi nan volonte l, se pa paske yon moun ougan oubyen yon moun inisye ou yon moun malfektè li pa konn Bondye egziste. Wi, li konnen Bondye egziste. Yo tout konn Bondye egziste. Sèlman, yo gen dwa poko prè pou yo swiv Bondye. E w souvan wè yon malfektè ki vin repanti ou yon manbo inisye tou ki vin repanti, sèvi, sèvi Bondye jan l ta dwe sèvi l, olye ke yon moun ki leve nan legliz, ki grandi nan legliz, ki batize, ki dis, ki dat, fè sa. Paske yo menm, yo plis kwè nan jije fòm ou, yo gade w, yo gentan wè tout fason gen lakay ou, san ke yo pa ret lakay ou. Yo toujou ap jije w. Lè w al legliz, y ap gad ki rad ki sou ou, ki soulye ki nan pye w, this, that. Ok, se videyo sa m te pote pou nou, pou m te di nou, lè yon moun malfektè avèk lè yon moun inisye se de bagay diferan. Paske lè w inisye se kòmsi ou te nan legliz. M konnen kretyen yo pap asepte lè m di se kòmsi ou te nan legliz. Se paske yo gen yon kondisyon, si w pa swiv kondisyon yo an, ou antre nan fouye dwèt ou nan san, w ap tranpe dwèt ou nan san, w ap devye, w ap dejwe, paske rit sa ou pran se yon rit malfektè, li pa yon rit yon ougan ou yon manbo inisye. Ebyen se tout videyo sa mwen te pote pou nou jodi a, mwen espere ke nou te enjoy ti videyo an. Mwen panse n ap mande èske m se yon manbo ou yon malfektè ou yon kretyèn. Ok, pwochen videyo, si nou ta vle konnen ki relijyon, m a pote videyo sa pou nou. Mwen espere ke nou pase yon bòn swa ou yon bòn jounen, sa pral depan de lè w ap.